Hello guys, hello guys, sa k ap fèt, sa k ap fèt, se Lala Vibe ki pote yon nouvo videyo pou nou. Pa bliye abòne ak chanèl la, kòmante, like, pataje. De kisa m vini avèk nouvo videyo sa jodi an, mwen vin pale avèk madanm marye yo. Madanm marye yo, m ap pale ansanm avèk nou. Kisa nou met nan panse nou ka koz mari nou twonpe nou? An nou pale. Poukisa lè nou pa lè nou poko gen mari, nou toujou ap priye Bondye, Bondye fè nou jwenn yon nèg. Lè nou fin jwenn nèg lan, nèg la marye ansanm avèk nou, mete nou nan kay, nou pa prale sou kò nou. Nou pa fè zong nou, nou pa penyen tèt nou. Depi nou fè yon timoun, kòd tete nou tonbe sou lestomak nou. Lè konsa, nèg la pa pral wè nan nou ankò. Se nan ti, se nan ti sexy deyò yo l pral wè. Poukisa nou, nou pa rele sou kò nou? Men gwosè jip nou sou nou, wa di se ti granmoun, tandiske nèg la se pa yon ti granmoun li t ap chache. Nou jèn fanm, nou gentan tounen yon granmoun. Nou pa rele sou kò nou, li pa fè sans. Lè konsa, lè nèg la parèt deyò al jwenn yon sexy l pran, nou pral di konsa, o e chans nou pa genyen? Fòk nou meyè rele sou kò nou. Lè nèg la ofri nou soti, nou p ap soti. Se sa k pral fè nèg la wè nou sensè? Se pa sa k pral fè nèg la wè nou sensè. Fò nou fè kè nèg nou kontan, fè nèg nou plezi. Lè konsa, n ap wè nèg nou avè nou. Men si nou pa rele sou kò nou, m p ap ba nou manti, ti sexy deyò se yo k pral ba nèg nou plezi. E si nou pa pran tèt nou byen, nou ka pèdi nèg la nèt. Rele sou kò nou, bay nèg nou plezi. Si rad nou konnen k ap atire nèg nou, mete l sou nou. Bann egare. N ap konn jòj.